Li toujou bon nan lavi pou kontante w ak sa w genyen. E pa janm konplike lavi demen pou l pa lage w nan plenyen. Mwen ak madanm mwen t ap mennen yon bèl vi, yon melodi san refren, jiskaske boum! Yon lòt fanm sot kote l soti, anvayi m, li vin mete fren. Omniprezans li pou mwen pa lòt ke yon ti landeng. Bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien? Très bien. Ok. Alo patwon, sa k ap fèt? Ok, wi, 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 m pral antre kounye a la. Ya. Je suis ravi d'avoir un auditoire avec des visages si rayonnants et que vous êtes importants, je dirais même très importants. Un conseil, ne laissez jamais qu'on vous rabaisse. Merci. On est là? Ok, et normalement, nous sommes ici et aujourd'hui autour d'un si beau sujet. Et si l'amour était un instrument palpable? Alo? Wi cheri. Mwen kanpe lan grego la m ap tann ou. Epi tou fè rapid wi. Dakò baby. E mèsi a moun ki mete sijè a, e c'est très important. Et si l'amour était un instrument palpable? Le mot à souligner c'est? Palpable. Palpable. Et vous n'êtes pas sans savoir que Palpable est dérivé d'un verbe qui est palper. Et palper, c'est toucher et ou amasser avec la main. Sa vle di, sijè a se, e si lanmou te yon bagay ke nou te ka touche, nou te ka manyen avèk men nou, kisa nou t ap fè avè l? M panse gen anpil repons la k ap vini, men avan, ann al gade kisa lanmou ye. On est d'accord? Ok. Si vous me permettez, m ap retire vès lan, paske m ti jan cho, oblije. Ok, nou pral gade kisa lanmou ye. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. Mwen pa konn si m deranje w. E mwen panse w pral di m nan, men m prese kanmenm, m ap tande w. Ok. Mwen menm mwen se yon sèvant de Dye, tout moun mwen jwenn sou wout mwen, m sipoze evanjelize yo. Mwen ta renmen pataje lavi de Jezi avè w, m pa konnen si w asepte Jezi pou sa. Hey! Wonderful! Sa vle di la tout moun ki nan lari an menm nan, se sou mwen menm ou vini? bon! Ou di tout moun ki gen nan lari a, men mwen jwenn ou nan lari a tou. Sa ka rive jodi an se ou m jwenn, demen se yon lòt mwen jwenn. E avan n antre nan an pwofondè nan sijè an, nou oblije konnen kisa lanmou ye. L'amour désigne un sentiment intense. Lè nou di entans, se dépasse l'ordinaire. Èske nou la? Se yon eksè. Ok? Un sentiment intense d'affection et d'attachement envers quelqu'un qui pousse ceux qui le ressentent, moun ki santi lanmou an, à rechercher une proximité physique, intellectuelle ou même imaginaire. Sa w ap di m nan e pa enterese m. Dè m nan lari an, kite mwen santi m pi alèz nan lari an. Bon oke cheri, m ka konprann ke ou santi w pi alèz nan lari a. Men yon sèl kote yon moun vrèman alèz se lè l ap sèvi Bondye, lè li rete kay Bondye, l ap mennen yon vi fidèl pou Bondye. Antouka sa w ap di m nan pa enterese m. Dayè tout kote m ye m alèz. Sa w ap di m nan pa enterese m. Oke, li ka pa enterese w jodi an, men pi devan si w asepte l, w ap wè kisa m t ap di w la, w ap wè w pa asepte Jezi pou granmesi. Han? Dat mwen tande timoun nan pale de Jezi, kite mwen pa mwen sa l fè non mwen. Cheri, imajine w, ou tande y ap pale de Jezi lontan, pa vre? Yo di l ap vini, ou pa wè sa l fè. Han? L ap vini, dat mwen tande l ap vini, m pa janm wè l vini non. Ok, èske si l te vini, ou menm ou santi w t ap sove? Ah m t ap sove mwen, m t ap sove, m t ap sove, m t ap sove. Bonswa sèvant de Dye, kòman w ye? Apati de repons sa, nou wè ke pa gen lanmou san enterè. Paske l di, qui pousse ceux qui le ressentent à rechercher une proximité. À rechercher, kisa? Une proximité physique, intellectuelle et même imaginaire. Sa a se enterè. Ou renmen yon moun fizikman, fò w chèche yon pwoksimite pou di èske mwen sanble avè l fizikman, èske m ka jere l fizikman. Ann ale entèlektyèlman. Ou pa ka nan reto pou renmen yon moun ki nan primè toujou. Lanmou pa gen bagay sa. Epi si m renmen, m ka renmen, m pa gen anyen pou Lè m te nan filo, m te renmen yon tifi ki t ap fè setyèm. Wi, sa rive. Sa rive. Ann tande. Bonswa sèvant de Dye kòman w ye? M trè byen gras a Dye ou menm? M anfòm wi. Men sa fè lontan. Mwen te gen yon ti pwoblèm ki fè m pa t soti, se sa k fè ke ou pa t wè m. Men konnen se kretyèn ou ye, ou se yon moun ki pa janm nan diskisyon a moun, men ki kisa ki koz dispit la antre ou menm a demwazèl la menm? Non, se pa vrèman yon diskisyon ki gen ant mwen e mademwazèl la, ou konnen mwen wè l, m ap evanjelize l, ou konnen. Li gen bagay, kèlke bagay li pa konprann, li mal reponn men nou pa nan diskisyon. Sa vle di, se nou tou de a se menm moun nou ye? Se menm enpav la nou ye? Bon cheri, nou pa enpav. Kòm se dwa nou pou nou evanjelize w, nou te jis pase, nou jwenn ou, nou pale de sa. Sa w di lan pa enterese m, sa w di lan pa enterese m. Gen madanm m tèlman renmen, men m pa konnen si se paske m pa bo gason, se paske m pa gen lajan. E menm banm espwa l ap renmen avè m, chak jou l mete bonjou. Anojou sa pa janm mache, m oblije bay vag. E sa m ap viv la. Kiyès? Kiyès? Èske w ka di m? Tonton m konn kiyès pase m pale a tonton m deja. Tonton m konn bagay lan deja. M mèt di yo kiyès tonton? Oh men tonton ou pa janm konnen e sa k pa fin krize m nan e tonton wi. Te gen tonton vre. E tonton silvouplè. E tonton, e tonton. Tonton, mwen vle pale mwen wi. Kilè w ap fè mwen? L ap vini, l ap vini, l ap vini. DG Bilibi, kesyon m gen pou ou. Nan 2 fanm ou yo, kiyès ou plis renmen? Èske w gen menm lanmou? Èske w gen lanmou pou toulède menm jan? Ou pataje menm lanmou avèk yo? Nan 2 fanm ou yo? E kesyon sa m ta renmen ou reponn mwen silvouplè. Antouka, ou wè te nou abiye menm jan, humm, te de bon te se la nou ye, te mwen pa nan pale avè nou ok. Bon, pa gen pwoblèm non. Bondye ap padone w paske w pa konn sa w di a. Ebyen sè m, nou n ap kontinye wout la ansanm, sa w wè? Bon, mwen m anba wi, m ap fè kòm m te wè w t ap moute. M pa konnen ki bò w prale. Ah, ok ma sœur. Dakò. Fè pridan. Ebyen ok. Dakò. M felisite w pou kesyon w lan e nòmalman kite m di nou ke bon malerezman vi m nan lari, kite m di nou ke Mwen renmen yon sèl moun. E nou ka imajine ki moun li ye, li pa lòt ke madanm mwen. Men pa abitid, pa abitid, sa ka rive m kwense avèk yon lòt moun. Ok, men se vrèman de labitid. Nou konprann? E m panse apati de abitid lan, anpil lòt bagay ka vin aprè, men m pa renmen lòt moun ke madanm mwen. Kè m gen plas pou yon sèl moun. Ok? Yon lòt moun? Yon lòt kesyon? Ok, m gen yon kesyon. Ok. Tou dabò, m ap salye w e felisite w pou bèl ekspoze sa ou sot fè a. Mèsi. M ta renmen ou eksplike m trè klè kisa ki lanmou pou ou e kòman ou konsevwa lanmou, èske gen posiblite pou yon gason renmen 2 fi an menm tan avèk menm degre, epi èske si yon moun se ex ou, li vin retounen avè w, kòman w rele sa? Èske se abitid ki fè nou tounen oubyen se lanmou ki fè ou tounen avè l? Pou jan m wè w ap viv avèk Patricia, mwen ta renmen konnen, kòm ou di konsa, ou pa renmen lòt moun ke madanm ou, mwen ta renmen konnen poukisa ou pa t renmen Patricia e ou vin arive ansanm avèk li, e l ap viv menm kote ansanm avèk ou, nan menm kay ansanm avèk madanm ou. Poukisa w pa t renmen l, ou vin ou te ansanm avèk li? Ok, nòmalman, bon, se pou mwen w vini jodi a. Ou pa t bezwen fè pèsonalite. Kòm ou fè l, se pa grav. E nòmalman, kite m di nou ke abitid lan se yon pakèt bagay. Ann pran egzanp, yon moun k ap travay sou biwo, li gen yon sekretè, li kite lakay li a 6, 7 è di maten. Èske n avè m? Tout rès tan an, li pase l a moun nan travay li yo, sekretè la. Imajine w l ap antre lakay li nan 5, 6 è. Nan 5, 6 è, ou pa konn si l pa gen lòt pakou pou l fè. Nan ka sa a, moun sa li vin pase plis tan avèk yon kòlèg de travay ke madanm ni. Abitid ka fè yon santiman devlope ant mesye sa avèk kòlèg la. Yo, sak pase jwè? Poze bro, sak pase man? Gen kontwòl, misye anndan. Monchè, misye anndan, misye poko sòti non. Ki tenten sa menm? Kòman konferans sa fè poko fini menm? Yo, ou tande sa m di an jwè? Shit man! Se deranje m la wi. Sak pase menm? Gen kontwòl anndan? Monchè, m gen kontwòl anndan an, n ap tann misye sòti deyò a. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi. Tou gen kontwòl lakou a. Monchè, wè pandan m ap di w sa la, m fenk kwaze yon bakòp polisye pandan m ap koute la. Shit mesye, piga Babilòn vin banm pwoblèm nan street la la non. Shit, fò m ranpli misyon an wi. Epi gad, gad kijan misye ap manyen bab li menm. Sa k pase misye la? Sa n pral di patwon an? Enben ann fè sa n ap fè a menn, ann avanse menn. Ou konprann? N ap pran misye devan. Shit man. Pandan w ap pale an la, men misye ap vini. Alo, komisè, ou deja devan? Ebyen ok, m ap vini, m ap vini. M apèn fini la, men m ap vini. Dakò. Shit, dan nan kè, pa misye renmen Babilòn. Genlè bakòp la e li l t ap tann. M santi men. Ou konnen, ou konnen. Nou pap ka fè aksyon an la non papa. N ap pran misye pi devan. Pase devan. Ann ale.